Ah, tèt chaje. Gade yon jounen, jounen an kòmanse byen la, afè m ap byen mache la, konprann. Bon, e, m pa konnen, m pa ka gade kòmantè, se yon live m ap fè la, yon ti audio. Konprann, pandan m pran yon ti break la, m di, ban m pale a dam osi, ase ke m wè l voye apèl peye ban mwen. Kèlkeswa moun k ap kòmante anba live lan kounye an la, m p ap ka wè mesaj ou. M pa gad kòmantè, 1. Dezyèmman, mwen sou highway la, pou le moman m ap kondwi. So, m pa ka kenbe telefòn nan bosalman nan men m konsa, pou m ap mete l la. So, e, si n tande m, fè m konnen, fè m konnen, fè m tande, konnen se pla, pla. Gade, si n tande m, fè m konnen, tande, pra, pra. Se pla, pla. Leve de men n anlè, si nou tande m, mezanmi, frape men nou, mezanmi, pla, pla. Repete, pla, pla, frape men n, pra, pra. Tèt chaje. Ok. Ban m voye je m rapid la, m wè sa moun yo di, si yo tande mwen, paske met telefòn nan atè, epi djòl mwen sispann dans l'air. E di m pa gade kòmantè la. Damn. Lè w sou highway la, w ap chire wout. Gon jan pou ye. Timoun sou highway. Di nou sa, men. Wè. M pa ka kenbe, wè. Se yon bagay ilegal k ap fèt la, bagay si polis pran m la. Yo ban m yon, gade, yo ban m yon gwo tikè. Ok, m voye je m rapid la, ban m wè. Ok, yo di m yo tande m. Mezanmi, bonjou, kòman nou ye la, 10 è di maten? E sou paj Jolikè, Jolikè mwen ki poste. E Damosi reponn mwen. Ok. Epi m di konsa ke ban m di, ban m vin di 2 mo 3 uityèm la. Anvan ke m tounen nan aktivite m ankò. E m p ap vin kanpe la menm pou m ap bare avèk moun la lè fini ankò. Talè tann mwen, mwen polis la. Talè ban m double polis la pa papa. Talè mwen polis la, tann non. Chè, gad jan pon to. Gad jan pon nèg la. So m sipoze kouri sou highway a 60, m pa fè vitès. Ok, m pral antre, m pral antre nan exit nan la. Awan. Exit vle di sòti. Nan sòti an m pral antre la. So lè m fin sòti la, nan m antre nan exit sa la. Lè m fin antre nan exit nan la, epi m ap pake, m ap pi alèz. E nou pa ka fè bagay yo. Yeah. Tann mwen. Mwen pral fre kò m la konsa. Tak, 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 tak. Oh. A ban m pase non, ou wè mwen. Se gen moun menm, yo pa konprann anyen menm. Ou wè m ap pase, ban m pase. Hein? E Ralph Douce k ap pase, pa gen lòt moun non. Se ba l pase menm. M ap pase epi kounye w ap bay pwoblèm ou. Ok. Bon. Mwen fè frèt kounye a la, mete etenn machin mwen, m pa bezwen ap gaspiye gaz. Bon, kòman nou ye la, bonjou, m voye je m la. E, bonjou Spice, mezanmi, ti bagay sa yo, se ti rekreyasyon yo ye, e plezi m ap pran. Plezi m ap pran, so se pa bif mwen vin bif moun, se pa moun mwen vin joure. But ou wè vrèman vre, gen kèlke moun la, bon, nou konnen mwen menm tou pale de sinema, m pa foure bouch mwen nan lòt bagay ki pa enteresan, vi prive moun pa enterese m, se sa fè m pa janm pale de vi prive moun la. M vin pale de sinema. E se paske majorite Ayisyen poko konprann travay m ap fè a, ki fè ke anpil nan yo voye monte. Kritik ki sa l fè? Kritik ede w avanse. Mwen menm, lè m te kòmanse nan sinema, premye ti videyo m pa t bon menm. Mwen monte bagay sa la, twòp bri la. Pase konnen m bò yon wout la, bon m monte vit nan la. Lè m te fèk kòmanse nan sinema, premye ti videyo m pa t bon menm, li pa t gen ekleraj. M pa t konn kòman pou m te bay koulè, m pran kritik. Okontrè, m pran videyo sa, m voye l ba lòt moun ki konnen, yo di m monchè, ekleraj la pa bon. M di kòman pou m jwenn ekleraj, yo di m men sa pou w fè. Al gade tèl videyo, tèl bagay fèt tèl jan. M gade videyo, m gade videyo, alafen m di ban m al pran yon kou. M di videyo a ede vrèman vre sou YouTube, men ban m al pran yon kou. Ok? M fè yon 6 mwa, m ap aprann sinematografi. M peye pou li. M tounen ankò, m fè yon lòt 6 mwa. Paske l toujou bon pou w toujou ap aprann. Ok? Yo toujou bon pou w ap aprann. So menm se konsa m te kòmanse. M jwenn anpil kritik, gen moun ki di m ki malpwòprete sa, li pa bon. M pran anpil kritik avan ke m resi vin bon. Ok? So m kite kad amatè a, m pa amatè ankò. Men lè w vin nan ti kominote sa la, w ap pale avèk sètèn moun, ou di yo bagay la pa bon, e l pa bon vrèman vre, yo plenyen. Ayisyen kounye an la, m ap fè ti feyton se pou degouden. Si nou pa ka fè sinema, pa fè sinema. Sinema se yon art li ye. Lè w fè yon feyton, ou di feyton ayisyen. Ou pa fè l pou tèt ou sèlman pou fè degouden sou YouTube, ou fè l pou kominote an tou. Se yon wont pou lòt nasyon lè yo vin la, yo tape fim ayisyen, pou yo gade se kaka n ap fè. Èske w konprann? Pou yo wè ke se kaka n ap fè. Mwen dam osi voye monte, li reponn mwen. Men menm sa byen fè m plezi paske m wè ke vwa m rive kèlkeswa kote. Lè mwen wè se 2 moun k ap gade men yo tande vrèman vre. Gen anpil nan yo k ap gade m sou fo paj epi y ap pran pòz yo pa tande m. Se pa vre, yo tande mwen. E sa fè m plezi paske travay la ap fèt. Travay m vin fè a la, m wè l ap fèt. Se yon trè bèl bagay li ye. E bon, depi sou Facebook vwa m toujou rive kèlkeswa kote li ye an. But la m vin wè vrèman vre l fè eko. E si ke gen anpil nan nou ki pran frap sa yo, n ap chanje. N ap chanje. So, Damosi choute yon bagay, mezanmi, menm ou menm, menm lè ke w pa konn sinema w al gade l, je w pa ka pa fè dlo, tèlman imaj yo pa bon. Pi gwo pwoblèm ki gen nan bagay lan, l pa gen son. Lè w al lekòl sinematografi, premye bagay yo di w, yo di w konsa ke ou mèt te gen vye imaj. Depi son an pa bon, pa gen fim. Men, ti kokorat sa yo, ti amatè sa yo, lè ke w pote konsèy ba yo, ou di bagay la pa bon, e lè w di l pa bon, se pa kòmsi w rayi moun nan, non. Ou rayi moun nan ou di l pa bon, kòmsi w ap pale mal non. Se yon verite li ye devan zye yon pakèt bann lòt moun. Men m ap gade ti kòmantè yo, se yon pakèt bann moun k ap di, oh nèg la pa konn nan zen. Non! Nou pa vin fè sinema pou n pa nan zen paske nèg la rete dou l pa pale. Non! Pa fè kaka nan figi moun. Èske vin fè sinema pou w fè ti bouda mounen sou YouTube oubyen vin fè sinema pou kominote? Lè nap fè jan de kaka sa yo pa fèl menm. Pase gen moun lespri kap gade nou. On bagay imaj li pa bon, eske imaj la bon vreman vre? Ou pa konn koman pou kolore on film, ou pa konn sak rele color grading, ou pa konn sak rele color correction, wap gade bagay yo, imaj yo, e di konsa ke lè wap gade ti staj wap fè anndan ladan yo pa bon ditou, bagay yo mal kadre. Ou pran yon video drone yap moutre w anlè a. Solèy la bat nan lantiy lan. Gen de filtè w mete nan kamera yon drone pou solèy la pa fè pou pa reflekte sou kamera a. Nou pa konn bagay sa yo. Nou pran nenpòt malpwòprete nou boure l nan figi nou. Nou konn poukisa? Paske majorite ayisyen se chyen nou ye nou renmen manje kaka. Kounye a moun nan pa pran sanl li di nenpòt kaka l bay pèp la, pèp la se kaka yo renmen. So lèm vin la renmen m pale, m pa vrèman pale pou vrèman reyalizatè men nou menm tou yo pa gen yo pa gen yo pa gen figi nou respè. Ou wè blan la ap fè yon bagay li pran sanl poul fèl, li ba nou bèl bagay pwòp. Lè w gade yon bagay ou pa ka konprann di wow, estraterès moun ap vole, moun ap disparèt. Lè blan baw yon fim, se kòmsi se bagay kòmsi waw gen de bagay ou wè li moutre w kap pase nan vi a. Ki ka egziste, ki poko egziste, men kanmenm waw, yap moutre w planèt. Nou te ka nan nivo sa tou, men nou pa chita pou n al lekòl pou nou aprann. Nou stil rete nan teyat toujou, pi fò fim ayisyen w gade ke se de lanmou nèg ap bo avèk gason, yo toujou moutre w mari a te twonpe, sèl bagay twonpe, se lè konsa yo tonbe, yo konn tonbe nan bòn, tout fim ayisyen se bo tou gon sèvant. Jeran lakou, men kilè nap avanse pou n fè yon bagay serye? Ayiti se kote w ka fè bèl fim, fim dyab, fim politik sitou. Kilè nap chita pou n fè yon bon bagay? Tout fim ayisyen sanble. Se de lanmou, twonpe, m kouche avèk mari moun, e men kounye a w vin tonbe nan madivin, m ap gade videyo talè a m poste l wi, se yon verite l ye. Hein, Damosi ap pran 2 gwo moun, ban m pale avè w, lè n ap fè fim, gwo moun pa yon pwoblèm, men gen de rad moun nan met sou li, ou nou k ap fè yon bagay, menm rad moun nan fin mache tout kwabosal, li vin fè feyton an, tou swe, nou kite l sou li. Gen yon bagay k rele w abiman nan film. Lè w nan film ameriken, chak moun responsab yon bagay. Gen moun ki responsab abiman. Gen wòl ou jwe, tèl abiman al ak tèl bagay. Moun nan fin moute kamyonèt, li fin swe, avèk yon vye lègenn sou li, ou tande madivin. Lè n ap fè sèn madivin, nou pran 2 bèl timoun fè fè madivin, nou pran 2 moun lèd, 2 gwo moun sal pou n fè sèn madivin. Epi nou pa menm kapab pran sèn nan byen, li vin parèt tankou ti komik, gran plan. Tout bagay nou se gran plan, tout fim ayisyen se gran plan. Yo tèlman parese pou yo kanpe nan bò goch pou yo pran bò pati moun nan, kanpe nan bò dwat, yo di a twòp tan, fout kanpe la nou tou lè 3. Ou pa ka met 3 moun kanpe nan yon sèn ou di ak. Sa rele teyat, sa poko ka sinema. 3 moun chita yon kote, twòp tan pou yo pran pati moun sa, pati moun sa, pati moun sa. Epi w ap wè gen de ti egare, de moun enbesil. Ah, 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 ou menm w ap rete wi. Eh, moun nan, ou pa vle ti jèn k ap fè efò. Non. Nou gen twòp tan nan sinema. M ka eseye konprann nou an ti amatè. Lè w ti amatè w fèt vini. Ou fèt bagay, ok. Ou poko gen anpil tan nan sinema, w ap aprann. Oh! 5 an non bagay nou sita pran malpwoprete sa yo epi nap vin kriye oh kite moun nan se ti bouda moun l non menm lè ke nou leve nan lespri pòv nan peyi pòv men nou paka gen lespri pòv tou tout bagay ayisyen ou tape se malpwoprete nèt yo tonbe nan fè tenten kounye an se sèn madivin kounye an la paske majorite nan nou se malpwoprete nou renmen majorite nan nou pa fini lekòl nou pa gen edikasyon. Nou tonbe nan pete chawa, kounye depi w mete yon ti sèn madivin ladann pou nou ka vin gade. Pou nou ka vin gade. Lè m tande n ap di entèl entèl se gwo pou reyalizatè, gen moun la m p ap pran bullshit. Wè MK m p ap pran bullshit nan men l. MK twò ansyen pou l ap fè kaka nan figi moun. Li fè yon kaka m ap di l pa bon. 5 an w ap fè yon bagay, ou sipoze pwofesyonèl. Ou pa ka ti amatè toujou, n ap ban m bagay ti amatè. Ebyen, sinema p ap janm gen chanjman non, paske depi nan reyalizatè yo, yo pa vle pran konsèy, kritik menm yo prèt pou yo pale, m tande misye fè konnen ke m t ap fè chen nan pye l pou l fè pou l fè feyton pou mwen. Ban m pale avè w granmoun. Yon pwofesyonèl tankou m, si m vin kote w m di w fè yon bagay, ou ta kontan, w ap aprann nan men m. Aktyèlman la mwen menm, m di nou sa, m t al Ayiti, m pale avèk nou tout. Wè ou menm ou vin fouye kò w, m pa t site non w. M pale avèk MK, m pale avèk tout moun ou wè la yo. Lè m al anba kounye a m pran yon gwo dra m mare figi m, 2 ti je m sèlman parèt. Kounye a la m di ban m al gade ki, ban m al gade! Sa k ap mande 3000, 4000, 5000, 6000. Kounye a m di ban m chèn YouTube ou lè m al gade pase lè w mande m pri, m pote biznis ba ou, fò m wè sa w fè. Lè m voye je m tande, e lè sa ou konn kiyès ki te fè m wè e ki te fè m fè, pa menm konesans, bon m pa menm pale a nèg la non ki te ban m bagay de misye. E te strong. Li di monchè misye bon, misye ka fè de twa bagay pou patati. M di banm, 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 e banm link YouTube li. Lè m al gade, m wè se yon pakèt bann koulè, m di rete, enhen, m ap swiv toujou. M pike nan yon lòt bò, menm kout baton an. Èske mwen menm m ap vin envesti kòb mwen nan men, en, m ap vin envesti kòb mwen, bay kòb mwen nan men kèlke reyalizatè ki pa ka ban m bon djòb? Ayiti, m p ap janm al Ayiti pou m kanpe yon kamera bò lari m ap choute. Si m ap fè yon pwojè, e pwojè m ap fè a, m p ap fè pwojè pou fè YouTube mwen bèl m gen foli non. M ap ede jenès, m ap ede jèn ti fanm ki chita la toutan n ap gade moun sa yo. Pa gen yon bon e pwodiksyon ki kanpe avè nou vre Ayiti. Lè m fè gwoup sinema m ap pale avèk kèlke jèn pou n jwe nan feyton fò yo konyen nou. Pou demwazèl la li bèl timoun pou l jwe nan yon bagay, fò w plen koko nou ak zozo. Lè m tande tout kritik sa yo m di bon, ban m fè yon bagay 20 epizòd, m fè yon ti casting la, m pran de twa moun, epi ban m ede lajenès. Lè m fè yon gwoup, a m te nan tèl e pwodiksyon wi. O, m tande fòme ti rad sou mwen, yon pakèt lòbèy. Bon, m pa repete pawòl sa yo. Gen yon pakèt bann nèg se dezòd y ap fè. Yo di yo se reyalizatè, men pou jwe nan afè yo fò w konyen w. Ou gen Lyon nan pwen nèg yo pote m plent pou li konsa. Men lè m tande tout medam yo ap plenyen, sesi sela bagay, èske w konprann se taye, èske w konprann gen youn ki di cheri fò w souse bwa mwen, yon pakèt lòbèy, m di bon, ban m fè yon bagay pou kominote an. M di a, m p ap ka al Ayiti pou m choute paske sa vre, m p ap al kanpe bò lari m al choute Ayiti, yon peyi ensekirite. Bon m jete kèlke reyalizatè pou m wè si m te ka fè yon ti pwojè 20 epizòd, m ede moun sa yo la, m fè yo pase. E tout tan n rete nan mouda moun, yon lè fò n fè tèt nou tou. Fò n fè tèt nou tou. Yon pakèt bann enpav ki chita la, nou renmen entèl, nou renmen entèl, e ou menm ou pa ta renmen gen yon chèn YouTube? Ou pa ta renmen aktris tou? Epi kounye an la, tèl bagay fèt tèl jan, men lè m gade m wè se kaka n ap fè. Pase nan zye m pou m ta wè sa m renmen an, m poko wè vrèman vre an Ayiti. Nan milye feyton k ap fèt sou YouTube yo la, pase gen nèg ki bon. A gen nèg mwen renmen pale avè yo la, se gwo koze. E pa menm nan 5 nou menm. Lè m gade m poko, pou mwen m poko wè de reyalizatè k ap fè teyat lakay sou YouTube pou m ta. M rele promo lakay. M pale avèk yo tout. Avèk sèl e Wilmix m pat jwenn. Men m pale ak ti medam Wilmix yo tout bagay. Kòb mwen nan pòch mwen, m bezwen 20 epizòd, m kontakte moun. Men, Ralph di konsa, si Ralph ta di konsa ke l chita tout bon vrèman vre. Hein? Nou pat nan peyi kaka, yon tou latrin. M di m ap fè yon bagay. A monchè. Kaka n ap fè a la monchè. Nou p ap jwenn bagay sa yo de kote m. Non. Nou menm se ti amatè nou ye. E nou ka aprann, nou ka avanse. Men Ayisyen tèlman renmen kaka nou, nou parese. Fè film se pa gwo ekipman non sèlman, konesans. Paske lè m ap gade yo di m entèl gwo aktris, m al gade sou YouTube, m wè se malpwòprete. Majorite nan nou la pa kalifye vrèman vre pou n aktris vrèman vre. E kaka n ap fè. Nou pa ka bay yon bon sèn vrèman vre ki byen ekri, kote ke w chita, ou wè se moun edike k ap pale. Se yon pakèt bann ti kokorat yo mete devan ekran, madivin sou wè langaj yo, langaj yo rèk. Shit! Epi w tande yo aktris. YouTube mete yon pakèt bann ti kokorat sou moun. So, Damosi, m swete ke epizòd 2 ou pral lage an la gen chanjman. Paske m se mwen ankò k ap vin soulinye dezòd yo pou m di l pa bon paske m wè w fristre lè m di konsa ke kaka w la pa bon, l pa bon vre. Mande nenpòt moun la ap di w li pa bon. Menm lè ke yo pa gen zye pou yo wè, men premye bagay pou yo wè l pa gen son, ou pa kab gade yon bagay li pa gen son. 2021 nenpòt ti mikwo mete, nou pa kab filme avèk kamera konsa san n pa mete yon mikwo sou tèt kamera. Nou pa gen yon boom pole pou nou gen yon mikwo pou moun pran son de kote. N ap fè bagay an moun pa kouri lage tenten nan figi moun, epi nou bezwen rive wi. Epi kounye an lè n ki pou ap rele nou gwo, ou se yon gwo reyalizatè. Non, nou pa travay pou sa. N ap toujou rete nan teyat lakay. Men nou p ap janm fè film. Nenpòt reyalizatè a la, m ta fè yon challenge avè w. Yon ti bagay 5 minit. M ap choute pou nou anfas mwen. Nou p ap ka bat mwen vre. Nou poko kalifye. N ap fè yon pakèt bann bagay tèt anba. N ap fè casting. N ap pran yon pakèt bann moun ki pa sanble wòl yo. Nenpòt ti jèn gason 19 an gentan papa yon granmoun 40 an. Bagay yo san sans. Moun yo mal abiye. Ou pa ka ap fè yon bagay. Moun yo kouri antre anndan yon raje a bòt. Lè y ap sòti yo sòti a sandal pou di m li bon nan figi moun. Ou pa wè erè a? Epi w ap kalifye tèt ou kòm reyalizatè? Di m non. Ou pa wè yo antre a bòt epi kounye yo soti ak sandal fant zòtèy, ou pa wè sa tou? Ou pa wè erè yo? Ou pa wè imaj ou pa bon tou? Di m. Di m. Ou pa wè imaj ou pa bon? Ban m pale avè w, ou wè dyaspora, nou menm ki lòt bò. Paske moun Ayiti de bagay diferan, pa gen kouran, ti malpwòprete ap gade. Kwak sa gen lan yo, bon, e pa tout moun ki gen Netflix lakay yo. Gen moun se, bon, gen moun ki pa menm wè a kouran. Majorite nan Ayisyen pa wè a kouran la, se ti plan yo fè, YouTube la sèlman yo tape. Yo pa menm gen yon bon telefòn nan men yo, vrèman vre. Men nou menm nan dyaspora ki gen kouran chak jou, nou sou Netflix, nou gade chèn, nou konn sa k rele sinema. Nou pa kab vin bay dyaspora bullshit. Si m te Ayiti, m te nan twou latrin menm jan avè nou, m pa t eklere. Nou te ka pran m nan kaka wi, paske gen moun k ap joure, k ap pale. Se yon pakèt bann, lè w klike sou foto, wè yon pakèt bann ti malerèz ki Ayiti, ki pa eklere. Se sa fè m pa joure, m di yo, m jòs di yo konsa ke paske w pa eklere. Nou pa ka dyaspora w chita Miami, ou chita la lan New York kounye an pou ap di m kaka sa w ap gade al bon. Nou mechan. So kilè n ap avanse? Si pa gon moun ki kanpe la ki pou voye de kritik, ki pou di bagay la pa bon, kilè n ap avanse? Di m, kilè n ap chita pou n di Ayisyen fè yon fim, hein, yon fim sipè ewo? Kilè n ap gade yon bon fim dyab? Pou Damosi 2021 ap ban m zonbi dra blan. Pou Damosi ap ban m de zimaj k ap pete je moun. Lè yo ba w yon pwojè, ou menm kòm reyalizatè, kamera lan men w, son lan men w, konpitè lan men w, si e travay la, se ou k travay la wi. E pa aktris ou non, se ou k travay la wi. Fatra pa bon. Kounye an la, aprè kritik ki voye monte, al travay pou 2. Kounye an fè m wè ke gen chanjman. Lè konsa ma va moute ma di ok sa pasab, sa bon, sa pa bon ankò, rebalanse. Son ti amatò, yo pa pwofesyonèl, paske pwofesyonèl ap vin la, pap vin joure ni pale anpil pou moun kap bay, pou medya kap pale, pou moun serye kap pale. E paske w son enbesil, ou pa konn sa wap fè, ou son ti kriye, yon ti kriye kap kriye, mezanmi, kòmsi se bis yo ap kraze. Tèlman bagay la nou fè bagay la ti grangou wi. Ap vin kriye ap vin di m konsa ke imaj mwen pa bon. E joute ke yap fè pou m joute pou ou wi. Oh A monchè. Kenbe kolòn vètebral ou monchè e slip ou pote menn. Hein? E gason an ye pote kritik nan yon bagay ou wè l pa bon. Ok bon. E Ralph ok m konprann sètèn choz m ap chanje. E sa k fè Fednel ap toujou devan nou. M te konn pote kritik ou pral chache yon reyalizatè. Yo travay. Menm moun ki joute pou Fednel la, si gon erè m rele l wi. M ap rele l pou m di l sa. M ap di l tèl bagay fèt tèl jan. Nou pale wi. Si kaka voye, m ap di l kaka voye wi. Pou l pran men l nan twazyèm epizòd pou l pa pase konsa. Nou wè ti chanjman. Men ou menm, si w rete tankou yon idyo, yon enbesil, oubyen konpare w avèk pwofesyonèl monchè. Gade, se, si m te ou menm, se tèks tèks mwen la nan 340 nan WhatsApp Ralph. Yo, mwen ba yo wi frè m. Monchè, te gen yon ti pwoblèm la. Monchè, sa w panse m te ka fè nan tèl bagay? No. Ou panse w konnen, ou pa konnen. Se kote se mwen pou ta vin mande pou m di w ok, lè lajounen, men kòman pou bagay, men sa pou kontwole. E pou enbesil, m p ap vin bay poul la. Ou konn sa k fè imaj ou pa bon, ou pa konn kamera. Ou ouvè l ou choute. Ou pa kontwole settings ou. ISO ou, ba k rele white balance nan ou pa kontwole l. Ok, ban m ba w sa. Al kontwole white balance ou frè m. Pran papye blan mete l devan kamera fè foto l, kontwole white balance ou, epi w ap wè ap gen ti chanjman. Bon men m ba w poul. Men sa k fè imaj ou pa bon. Ok? Vaya m pa la yon di sa pou lòt moun pran, pa gen yon pakèt bann kreten la, men men ni white balance ou li mal ajiste. Ale. Men m ba w poul, al ranje sa. E m konnen w anba live la paske gen yon pakèt bann lan nou, nou vin pran pòz nou pa gade moun, nou plen fo paj pou vin gade moun. Met granmoun sou ou. Ok, mèsi bòs play a. An fransè se balance des blancs. Ok, bon. Men white balance, m konnen. Men bòs play, bon, men misye, bon. Si bòs play picture pale konsa, li konn kamera l. Paske lè w wè gen solèy cho, gen jan pou kontwole white balance ou. Lè l aswè, gen jan pou kontwole l. Men gen nèg ki pa konn sa, yo ouvè kamera epi yo choute. Hein? Super Woman, pa di m sa cheri. Wè m moute sou Instagram, m sòti sou Facebook, pa gen moun ki ka fè m pè ni fè m menas. Kokorat sa yo kaka ap pale ak djòl yo. Pa di m poze bobo. Wè m vin la, se pa kòlè m vin fè, plezi m ap pran, paj m ap mache, m ap bay verite. Se poze m poze m vin fè kòb lan la, m pral tounen fè kòb ankò. Èske w konprann? Ou konnen, ou konn tanperaman m deja. Ou enkyete w. Ou enkyete w pou sa. Pase m gen dwa fin fè live la kou m fin live dan m al griyen sou moun. M pa pran anyen pèsonèl. M pa janm moute sou Facebook ni sou entènèt pou m ap fè bif m ap pale avèk yon moun pou m pran l pèsonèl. Se fè m pale jan m vle. M pa bwose polo, m pale w dirèk klè. Pase kokorat sa yo fò yo chanje. Sispann pran makak nan figi moun. Nou pran twòp malpwòprete. Kot sa k pa ka pale an la? An tout kaka Ayisyen ap fè, kouvri l. Ebyen pap gen chanjman vrèman vre. Ou pè eta peyi nou. An se pa gon lidè k pou kanpe k pou vin pale de kaka k ap fèt yo la. Eh, poze. Sa k pase la? Gad on kaka pap gen chanjman? Tonnè boule m jiskaske gade bourik ranni oubyen bourik kann pale m pap janm stop depi kaka voye m ap di l. Se objektif paj lan la. Se gade sou Instagram pou yo ta retire m. Oh oh. Ebyen pap gen chanjman. Ebyen m pa vin tete lang a moun mwen menm. E si m vin tete lang sou Facebook, vin di moun cheri m renmen w, m vin tete lang. Non. Paj lan se de sinema l vin pale. M pa rantre nan manman moun, m pa pale de manman, m pa pale de pitit, m pa pale de nèg k ap konyen moun la, m pa pale de vi prive moun, m pa pale de pitit moun. M vin pale de sinema. E sa k rele yon nèg serye, rete nan liy ou. E sa fè m wè DMX poste kèlke bagay, m wè l fristre. Yon nèg m te si respekte, m wè se yon nèg ki te serye, li kite fristrasyon pèp pote l ale. Si w se yon medya, w ap pale de sinema, jan w te di m renmen sinema. Pale de travay moun yo, ka pote kritik de travay moun yo. Sa k fèt sou entènèt, rete sou entènèt. Men si w tonbe nan zago pye moun, kaka sesi, non. Ou vin montre m ou fristre paske moun yo dezabone avè w, sa ba w pwoblèm. Ou pa konn fòs ou, ou pa konn valè w. Lè w se yon medya ou bati paj ou sou non moun, moun sa m pa di w pou bat pou pa nan kont avè l, men bwose bagay yo paske si w kon ou moute yon platfòm ou bati l sou do Fednaelle, Fednaelle pa moun pou ap atake paske si w atake l, fanatik li yo prale, ou p ap gen menm chalè ankò. Chache DMX m pa wè l, se yon moun ki voye 2 screenshot ban mwen, m tande l ap joure. Kounye w tonbe nan bagay joure. Ou ka pote kritik, bon, e festi YouTube la m wè l pat gen moun, wè m sa m di a, m di pat gen moun nan festi YouTube, se pou aktris yo pran men yo kounye an pou yo wè pèp la kòmanse vle vire mantalite yo. Nou pa vin la pou ap di manman Facebook, fes plezi, bay kaka. Èske w konprann pou ap pran pou bo ap joure, non. M trè etone paske m pat konn wè DMX se moun lè w rele live li. Oh, pa pale, pa di betiz, pa di betiz, m ap voye w ale. Se yon moun ki te trè saj. Se pwoblèm sa majorite nan nou ayisyen genyen. Ou pa menm lè m ap fè show m kèlkeswa sou Facebook, m vin pale de sa pou m pale. M ap pale de sinema, m ret nan liy sinema a. Gen kritik ki bay, n ap pale. Wè m ap pale a dam osi la, m pa konn nèg la, m pa pale de pitit li, de madanm li, de moun l ap konyen. Tout sa m ap, tout blam m ap pale de sinema. Men moun ki pa edike a, ou wè l pa gen edikasyon, ou wè se yon nèg ki iletre. E l sòt nan sa l ap fè a, l gentan ap pale de choutaj, yon pakèt bann, li melanje bagay yo. Èske w konprann? Alòske se yon ti amatè w ye. Kounya w fè m vin met pye sou kou w. E kwak sa, m pa pale anyen deplase, m pa konn nèg la, m pa ka pale de bagay, de ti banben, non. M ret nan liy sinema m, li fè yon fatra, n ap di ranmase fatra l la pou l chanje l. Paske imaj pa bon, son pa bon, anyen pa bon nan bagay la. Pa gen anyen k bon. Menm Jenny ki bèl timoun, menm mekòp, menm vye koulè w met nan figi l lan fè l pwèt, gade tout figi l tankou yon figi bobori. Ou fè figi fi a di. Pa gen anyen k bon nan bagay la. Menm nan, menm nan tit feyton an, ou pa mete S. Sa di ou vale S la. Depi nan tit bagay la m te gentan kaka pat bon. Menm nan tit bagay la nou fè fot tou. Ah Nou mechan. Tchelè menm menm kout baton epizòd menm menm kaka. Sak bon nan bagay sa menm. Anyen. So mwen gen Damosi di lap frape m. Ah sa l manje. Ak Damosi ap frape nou. Yon moun ap voye mesaj mwen Damosi di lap frape. Bon kot nèg la konnen m pou l frape m. Kaka lap fè, kaka lap pale. Men menm m pa tande sa moun ap di m, si m wè sou paj Damosi l poste lap frape m, Damosi ta fou. Damo se ta foul pa kan nou moun l ap frape ou Ayiti. Kounye a si m fè yo rive sou ou. E dyaspora m ye, lajan nan men m li ye. So sa e pawòl rans. Lè fini m ap fè nou konnen ke non pa m se Ralph Douce. Dat yo di m ap mouri nan zen, m ban mouri nan zen. Dat y ap kale mwen. Ti pawòl sa yo, epi kounye a pa gen pwa pou mwen la, radòt. Ak panse l ap moute New York vin frape mwen. L ap monte avyon gen lè kote m rete nan machin nan l al fremèl nan vit nan l al frape m poukisa. Sa e voye monte yo ye. E mwen gen, talè, talè, ban m wè, m te gen Nelson te vle di de twa pawòl la, paske pita m pa konn si m ap fè l la, li te di m pita si m ap fè yon pale. Misye ap fè menm travay avè m. Ban m. Hello? Nelson? Yeah, monchè, pandan m ap pale an la, ban m tou mete w la, pase m pa konn pita si m ap disponib. Alo, ou tande mwen? Hello, hello, hello. Yeah, yeah, anfòm wi men. Monchè, m vin fè yon ti pale la, m pran yon ti break la. Granmoun, yè swa m fè yon live, e sa m ap di w gen de moun, menm si yo pa monte sou bon paj, y ap gade nou sou fo paj. Wi. Ayisyen pa vle n pale, men mezanmi, ann poze yon kesyon. Èske bagay Damosi lage a l bon? Èske se manti n ap fè sou Damosi? Èske bagay la gen son? Èske imaj la bon? M tande maten, bon, maten an yo voye yon screenshot ban mwen, misye se joure mwen, pale anpil, lestomak l fè konnen l ap bat mwen, èske w konprann, l ap mete, l ap gagannen mwen, l ap met men l nan kòlèt mwen, yon pakèt lòbèy. Bon, kote m pran la? Tèt chaje. Ayisyen pa renmen verite, yo pa renmen verite, yo pa renmen lè w ap bay verite. Se pwoblèm sa Ayisyen. E sa k fè peyi Dayiti ap rete jan l ye a wi, yo pa renmen verite. Yo pa renmen verite. Egzakteman. Gade, si bagay la te bon, nou ta fè je nou sèch. Gade, si bagay la te bon, nou ta fè je nou sèch. Menm moun, gade, menm moun k ap gade la di, a monchè Ralph ou egri. Bagay la bon monchè, di l bon. Men nou pa bay manti. Wi, ou pa manti non. M pa menm bezwen, gade, m pa menm bezwen al nan lòt detay menm. Al gade kote medam yo chita sou tab la, tande sa y ap di a la. Èske te gen son? Epi tou, men yon lòt erè toujou kote y ap soti. Imajine w byen, si ke n ap fè yon sèn, n ap kouri pou nou soti nan raje a, nou ta sipoze kenbe bòt la nan men nou. Ou pa ka soti ap sandal. W ap soti pye atè, pye atè epi bòt la nan men nou. E pa sa sèlman, fò ta montre nan raje a kote yo retire sandal nan pye w. Bon, ban m pale avè w. W ap mache nan raje la, ou wè moun ap touye yon moun. Ou gen dwa al kache dèyè yon pye bwa, ou fè videyo kòm evidans, aprè sa w sòti tou dousman, pa vre, w ale. Men, èske w pral nan etire sandal nan pye w pou ki rezon, pou ki bi? Wi, ou pa manti. Ou wè tèlman bagay la pa fè sans, yo pa reflechi. Ou wè film, li gentan nan tèt ou deja. Reflechi ou menm si w te nan sitiyasyon sa t ap fè. Filmmaker, Se yon sèvo l sipoze ye wi. Film nan gentan nan tèt ou deja. Fò w gentan wè l pap bon. Wi. Le problème ki. Kòman w pa, kòman w fè pa wè moun yo sòti pye atè san bòt nan pye ou pa moutre kote. Wè bagay lè moun nan sòti a sandal la m pa gen pwoblèm non men èske ou te moutre l tap chanje tenis nan pye l oubyen bòt nan pye l anndan sèn nan. Epi tou li pa lojik ditou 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 pou moun nan sòti a sandal la li sòti sipoze sòti ou moutre la. Li pa lojik ditou. Ou sipoze moutre l ap soti premyèman pye atè. Ou antre nan raje ou wè 3 malfektè, ou wè 3 malfektè ap ranje yon zonbi. Wi. Nan vrè vi a, ou rele anmwe ou kouri, bon ou ale. Lòt la te sou l ap mache. Ou kache dèyè yon pye bwa. Poukisa ou gen te tire bagay nan pye w? E bòt se bagay ki gen anpil lasèt ladan l. Egzakteman. Ah monchè bagay la pa fè sans. Ah bagay la pa gade, bagay la pa fè, gade li pa bon. Fò moutre kote moun nan ap kouri de, kouri e tire bagay, fò moutre kòmsi pou bay bagay la gen sans ou t ka moutre kote y ap kouri delase bòt, kouri retire, kouri, ou konprann? Epi pou ka gentan kouri. Menm lè yo te moutre y ap delase bòt, pou ki rezon, pou ki bi delase bòt la? Bagay, men soti avèk pye atè aprè sa pou soti a sandal li pa lojik ditou. Mwen, m pa gade feyton an non, men e tande m tande yo di sa, men li pa lojik. Li pa, ou pa ka. Mwen menm m t al gade l, m t wè sa Chris t ap remèt, Chris pa ban anyen. Men se pa sèlman, ban m pale avè w, erè teknik sa yo, yon moun ki di ki gen 5 an ap fè sinema pa kab fè yo. Se filmekè yo pa kab fè erè teknik. Men erè teknik, erè teknik yo se son, imaj, kadran yo tou, plan yo. Oh! Apre sa di Damo si pa konn sa k rele fè, tann, tann, tann cheri. Sa di Damo si poko konn sa k rele plan lè on movie. Oh, misye genlè poko, misye poko konn sa k rele plan. Epi tou. Fòm fè ti lekòl avèw monchè. Ou pa konn plan an? Epi tou mwen te gon bagay mwen wè, m te gade kòmsi e bagay yo te lage a, m wè zonbi a makiye bouch li, e bagay, fè M poko janm wè zonbi gen, m poko janm wè zonbi gen wouj a lèv. Pwoblèm mesye. E sa wi, Ayisyen an gen pwoblèm. Yo, ou pa ka ba yo konsèy, ou ba yo konsèy, yo wè ke yo kont yo. Men kote yo enbesil. Yo ta, gade, yo ta vle moutre w zonbi an antre sou dam nan, sou zanmi an, l posede. E pa sa yo vle moutre w? Wi, egzakteman. Menm kote zonbi an antre sou dam nan, l posede l, ou pa sipoze moutre zonbi an ankò. Wi, wi. Ou pa sipoze, kounye a ou pral bat. Ah, èske ou wè, èske ou wè lojik la kounye a la? Wi, ou pa sipoze moutre zonbi an ankò. Ou konprann sa m di an la? Wi, m konprann. Zonbi an antre anndan kò w, ou posede pa zonbi an, men pa, dayè zonbi pa konn posede moun, se yon dyab li ta sipoze, yon espri. Wi. Tèlman ou sòt, se yon espri li ta sipoze ye, e pa yon zonbi. Zonbi se mòde l mòde moun, li manje moun. Egzakteman. Ou ka, E pa espri li ye. Ou ka moutre. Ou ta sipoze moutre yon espri ki posede moun nan, epi ou pa moutre zonbi ankò, ou fè fi a ak tankou dyab la. Fi a pale kòmsi vwa l chanje, kounye l ap di, oh, l ap pale yon lòt bagay, w ap mande moun nan kibò w sòti, l ap di, oh, oh, m pa rele Ralph ankò non. Yon bagay kèlkonk pou moutre ke moun nan posede pa yon lòt espri, pa sa? Wi, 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 wi. Bon, lè w moutre zonbi an ankò, kisa sa vle di la? Gade yon kaka, mesye. Epi w tande bagay la bon? Otomatikman, yo moutre w ke espri a antre nan kò a, li sipoze tou, li sipoze tou, ou sipoze tou pa wè espri a ankò paske li vin antre nan yon kò. Zonbi a, ou pa t sipoze wè l paske l vin antre nan kò a, paske zonbi a, ou pa dwe wè l ankò, paske l antre nan kò a, kounye a otomatikman, ou tou kòmsi, sèn sa, sèn zonbi sa, ou tou koupe l, ou ka vin moutre l nan yon lòt, nan yon lòt fason, wi, sa pral depan de jan yo fè l la, ou vin moutre l yon lòt fason kote zonbi a ape tire kò l nan kò moun nan, ou ka vin remonte l. Enben ok, Damosi se, Damosi se reyalizatè de lane. Nou mèt ba l, nou mèt ba l reyalizatè de lane. Oh, defwa li di konsa, li, nou mèt ba li l. Lè fin ankò, banm pale avè nou, nou menm, se deba nou vin fè sou kèlkeswa. M pa wè, m pa wè sa sou paj. Mwen moun ap di, kisa l di cheri? Li di konsa li pap reponn ou, li mena, m pa fin li tout non, men li menase w. Li di si w anmède kò w, w ap jwenn ansanm avèk li, bagay sa yo. Sa vle di konsa ke l ap voye zonbi dèyè m oubyen m pa konprann? Sa l ap fè? Li pral ka ougan ban mwen? M pa konnen, men li, ou konnen lè ou menm lè w ap pale ou pa gade kòmant yo, li te ekri w anba paj ou. Non. Oh m pa wè sa non, sa l di? Mwen menm m pa gad bay kòman, ou konnen se yon gwo moun mwen fò vin anba live, mwen menm m pa pral anba paj ou. Sa l di? Li di kwa l ap fè tire m? Non, men li di konsa, li pa pral pale ansanm avè w, men depi w kontinye anmède l, w ap jwenn ansanm avè l. Di l konsa ke epizòd 2 a bat, gade, di l al travay sou epizòd 2 a paske si l voye kaka m ap vin di menm pawòl la ankò. Se pou l mache dwat. Ok, Damosi, se pou mache dwat. Tout ou pa mache dwat nan mouda w. Se pou banm bagay yo klè. Ou pa ka sòt nan eta sa. Ou pa konn sa k rele plan. Ou twò sòt menn. Banm bagay la klè. Afè de vin pale kaka menas, mete bagay sou kote. Se Ayiti ou ye. Talè m rele Izo pou ou. Li di kon a li pap pale twòp avè w si w ap anmède l. M pa bezwen l pale avè m. Se pèp la, se je pèp la m vin kale mwen menm. Sa Damosi ye? Damosi menm, si w prije Damosi pa menm bon tas kaka menm. Ki mele m a Damosi? Se je nou menm ou menm ki vin pale la. Lòt zanmi ki vin pale, se je nou k vin kale. Ki mele bouda m ak Damosi? Damosi gen moun dèyè l. Depi tou, lè fini, ou fin pale tou. Pase ou pote anpil konsèy. Gen anpil moun ou wè k pran pòz, y ap sesi, y ap sela, Ralph. Ou gen dwa pa t konn sa. Yo pran konsèy ou, wi, ou konn, ou gen lè pa konn sa. Non, yo konnen. Non, m konnen, wi. M konnen 2 a li pral fè efò. Li pral fè efò nan 2 a, li pap menm jan ankò. Y ap sesi, y ap sela. Yo pran konsèy ou. Ayisyen se konsa yo ye. Y ap pran pòz, y ap monte kòz yo towo, o m towo, m towo, epi apre y ap tande w, epi yo pou yo swiv konsèy ou. Wi. That's it, that's it. E pastè, kouri di sa w ap di an patnè, paske ou konnen e inèdtan banm bò isit la. Monchè, e m salye tout moun k ap koute live la la, m salye w tou. E Bonjou, bonjou. E sa k ap fè m mal, e kòm ou mansyone sa ki fè m vin nan live la, e m panse ke Demiex ase e konprann bagay yo. Gen bagay Oh cheri, apa son bèl dam, apa son bèl dam ou ye, m ap mande w renmen. Bonjour. M wè sou fo paj w ap pa, m wè sou fo paj w ap pale avè m, m wè ti figi a byen bèl. M pral mande w renmen talè. Pase w mèt pale. Yeah, lè m ap gade Demi-X ase konprann rezo a. E Demi-X se youn nan moun ki pa t vle moun ap joure sou rezo a. Lè m ap gade Demi-X k ap trete fanm gwo zago, m panse ke l pa bon. Non mwen menm sa ke sa ke etone m nan bagay lan, Demi-X se moun lè w rele live li pa vle w di betiz, li respekte moun, li renmen fanm. So sa k pase l la? Sa k pase Demi-X jodi an la? Monchè, lè m wè bagay la, gen moun ki di, èske se fo paj? M di, m di se bon paj Demi-X. M etone pou w ap Piga e fo paj non mezanmi, y ap fè manti sou li. Non, bon paj. Pou w ap trete fanm, m pa konn ak kiyès w ap pale. Men kèlkeswa moun w ap pale, kèlkeswa depi w di fanm an jeneral, ou mete tout moun nan menm panye. Mwen menm ki pa fanmi menn, bagay la fè m mal. Pou w di pou yon fanm epi gad gwòsè zago. Non men sa k etone m nan se lè l di Festi YouTube kaka. E sa, se Festi YouTube kaka li di ki fè ke m di non, misye pa dwe rive nan nivo sa. Misye pa dwe rive nan nivo sa. Epi tou, mwen menm, m plis fokis sou de bagay sa yo tou, men lè w ap trete fanm, fanm nan se li menm ki fè w, ok? Ou gen sè, ou gen sè, ou gen, ou pral gen pitit, sa ka rive ou pral gen pitit pi devan. Ou pa konn kisa, kòman timoun nan pral ye. Se sèl Bondye sèlman ki konnen. Ou pa ka ap trete fanm ou gen rezon, ou gen rezon. Ou pa ka ap trete fanm gwo zago, gwòsè zago. Men si w byen gade, ou ta wè, ou ta vle wè a kès l ap pale wi. Bon, m gentan wè l, mwen menm, m pran an jeneral, kèlkeswa, kèlkeswa li pa lonmen non moun nan, ou konprann sa m di w la? Men lè w di fanm, ou mete tout moun nan menm panye, tout fanm yo nan menm panye. Mwen menm m pa fanm, men M imajine m gen sè, m gen frè. Ou konprann? M gen, m gen sè, m gen manman. Lè w trete fanm, se tout moun ou mete nan menm, tout fanm yo se nan menm panye ou mete yo. Depi w wè yon gason ap. Mwen menm, èske m ap dakò ki gen manman m, ki gen sè m, m ap dakò pou trete mo sa la? M p ap janm dakò. Lè m wè bagay sa la ap fè m mal. Yon gason k ap joure fanm, se yon gason ki pa respekte ni madanm, ni manman. Men, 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 kè m fè m mal pou li, paske m wè, m wè l pa fè cho ankò, m wè l tonbe, m wè l tonbe depi lè bagay yo menm. Kè m byen fè m mal pou li menm. Ralph Douce, pawòl sa fè m mal pou kisa? Men Ralph, li pa ka pa tonbe paske se fanatik Fedna yo t ap sipòte l. Ralph, Yeah man, kè m byen fè m mal man. Pawòl sa, Mwen kè m pa fè m mal pou li paske li pa t janm, li pa t janm an favè Fedna. Dèfwa li pa t konn vrèman ouvè pou l di ke vwala de seri de bagay sou Fedna, men l te toujou ap pase akote, ap ri, ri nan malè Fedna. Sa k pi, ou konn sa k pi mal la? Lè yon moun rele ap di betiz nan live la, Demes prèske tou kouri li pa vle. Kounya pou ou menm ankò k ap trete moun mo sa yo nan bouch ou. Bon mwen menm m pa gade. Men nou pa panse, tann, tann, men nou pa panse kòmsi, nou pa panse kòmsi se fristrasyon, jan li wè li pa fè views ankò, oubyen nou pa ret sou li. Tann, tann, non, Ralph, ban m di w yon bagay. Kisa misye ap aprann ankò? Sa l ap aprann nan se fi ankò la li pral sèvi. Pou ap trete moun. Jinekològ ou pral aprann. Se li menm w ap aprann nan moman. Ou pa konn trete fi nan jan de bagay sa yo. Ki moun ki pral swiv Kademi X? Non, li pa bon. Se fi, mwen menm m di sa, wè, m pa gen pwoblèm. Men mo sa, Demi X pa t sipoze repete l. Gen de metye yon moun chwazi. Antanke ou la avan tout moun, mwen menm li fè m mal. Ok, ban m pale avè nou. Bon, ok. Bon, mwen menm, I don't know, m pa konn tout nèg yo, but ok, pou nou menm la, ki bon medya k gen sou, ki pou sinema la? Ban m kèlke medya nou konnen ke nou panse ke nou ke fè konfyans, nèg yo konn sa y ap fè a, ki nan wòl medya yo. Kiyès yo ye menm? Mwen, Ralph, m pa fè moun konfyans non mwen. M pa fè moun konfyans la. Paske jodi a ou gen dwa wè yo la, y ap pale byen, se paske yo poko gen views yo bezwen genyen an. Ok, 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 ok. Ralph, kòman Sa di pa gon medya menm la nou ka fè konfyans menm? Mwen m pa fè okenn konfyans. Ok, men demwazèl la di Planèt li menm, sa n panse? Planèt, Planèt, franch, wi, Planèt, wi, petèt Planèt, wi. Petèt Planèt. Ou konn ki diferans Planèt genyen avèk Demi-X? Planèt ap sipòte Fednaelle. Men Planèt pa janm vin denigre Jenny Queen la pou l joure Jenny Queen. Wè, petèt Planèt vrèman paske l pa janm denigre lòt moun. Li pa janm vin di bagay sa, trete moun, se di moun. Non, li pa janm di sa. Dayè, lè lòt fwa fè yon bon bagay, li di l fè yon bon bagay. E Kechou, e Kechou, e Kechou. Kechou, se yon, misye balanse bagay la tou de bò. Voilà. Ok. Misye pa, ou konprann, jan l fè bagay la, li balanse l tou de bò. Sa vle di ki, Fedna ta fè yon bagay la, l ap vini, Planèt pa joure moun, e sa fè m renmen Planèt. Planèt pa joure okenn moun. L ap sipòte Fedna, li pa joure moun. Okontrè, lè w wè lòt moun ap joure lòt kan, li di pa gen jouman. Wi, li di pa gen sa. Kechou balanse bagay la, pandan l ap balanse l la, kounye a si Fedna fè yon ti frap, l ap bay Fedna fè yon ti frap, l ap bay Fedna yon ti frap kanmenm. Si Jenny Queen fè yon ti bagay, l ap bay Jenny Queen yon ti frap tou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di li balanse, li balanse. A ben, li byen fè, wi. Planèt gen dwa sipòte l, sipòte Fednaelle, men li pa Non, Planèt se 100 pou 100. Planèt pa joure. Men te gon epòk la, e DMX li menm, li pa medya kwè lontan te di li te medya. Gen yon epòk, majorite, 90 pou 100, tout moun te wè DMX se nan Fednaelle li te. Wi, e nan Fednaelle DMX te, li chanje kan. Apre sa, misye vin chanje koub la lejèman. Ok, de tanzantan l ap bay ti frap nan videyo lejèman. Wi. Ok, ok, ok. Men kounye a, si w chwazi, tande, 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 si w chwazi w ap sipòte Jenny Queen, ou pa gen dwa ap denigre fanm, ou pa gen dwa ap voye mesaj piman bouk, menm si ke ou pa site non moun, men tout moun kontan wè a ki moun w ap pale. Ou konprann? Bon, menm si pa ta pale. So, ok, ok, ann pale klè. A ki moun l ap pale la menm? Bon. A Fedna, bon. Ase, lè, gade, ban m pale avè nou, mwen menm menm. M pa medya mwen menm, m pa gen cho menm jan a nèg sa yo, mwen menm se, se, se liberal mwen ye, fò n pale klè. Ase nou se la nou pa tire pou n pa pale avèk moun nou pale. A kès l ap pale? Raph, bon bagay. Wè, se sèl show la k ap ban m chans pou m pale de yon, si yon medya fè yon bagay, pou m pale. Mwen m pap janm ka pale si yon medya fè yon bagay, paske mwen m la m sipòte Fednaelle pou m gad feyton. Paske medya yo e de bò yo ye. Gen sa e pou views yo renmen Fednaelle, gen sa e pa pou views. Tande sa m ap di w la. Si m ta rele non yon show yon lòt moun la, depi se yon bagay de medya, y ap entèdi m. Yo p ap kite m pale. Sa se, m dakò avèk sa yo, sa se prensip. Non, sa e klè. Sa klè. Ou menm, pò la ouvè se nenpòt moun ki vle pale. Non, la se opinyon piblik li ye. E menm jan, e jan menm jan de cho sa m konn fè sou Facebook, m vin mete l la. So, ou moun ou gen dwa bay opinyon nenpòt jan. M konn fè cho moun ap joure m kite yo pale, wi. So, sa vle di konsa ke se opinyon piblik li ye. Pase fòk konnen sa k ap pase nan tèt pèp la. Se atravè sa pèp la ap di pou wè koreksyon an. Ou wè kounye an la, ou wè mwen direksyon pèp la, yo kòmanse pa sipòte feyton ankò. So la kounye an la, fò medam yo pran men yo byen. E, m tèlman renmen pye Fednaelle, bon bòt la tèlman fè pye Fednaelle byen, paske m renmen fòm pye l. Bon pye Widiana pwès. Non, m panse ke. Bon m pale avè w. Ou konn poukisa Damosi fache? E paske l wè pèp la pa gade feyton ankò, ba li a tonbe nan kaka. Pou li menm la, li panse se biznis m ap kraze wi. Kiyès? Non, e Damosi, li panse kòmsi se biznis li m ap kraze. Mwen renmen Fednaelle. Sa vle di son bagay, sa vle di son bagay li fè pou kòb, li pa fè l pou sinema vrèman vre. Si l t ap chanje. Sa vle di konsa se pou la, gade, se biznis li l ap kraze pou moun pa travay avè l ankò, men chanje bagay yo. Bon, ou di yon gwo bagay la wi. E lajan l ap fè paske si l te gen yon pasyon pou sinema a, li t ap renmen pou sa parèt klè e nèt. Ou pa ka konnen ou gen anfas, ou pran Jenny Queen, li gen anfas, Epi kounya pou ap vin fè kaka sa nan figi moun. Jenny Queen Rose wi. Ou pa wè Jenny Queen Rose? Ou gade rose wi tankou pat tomat m sezi wi. Ou pa wè vant nèg yo nan raja, vant nèg yo mov. M pa gad feyton m pa konnen non. M renmen pa Fednaelle m gade konsekans du mari Non, non, m te tèlman So, Ralph, m gen yon kesyon pou ou. Daprè ou menm, Daprè ou menm, ou panse ke. M te oblije al fon ti pote koudèy mwen nan feyton an. Daprè ou menm, èske. Pasta poze m yon kesyon la, banm tande l. Daprè ou menm, ou panse Demirex ta dwe reyaji konsa, pale konsa, paske ou panse. Non monchè, Demirex, gade banm pale avè w, gen de moun, se pa fanatik ni aktrès, ni aktrès oubyen aktè ki kraze yo. Gen de moun se yo ki kraze tèt yo. Si w t ap sipòte Fednaelle, Fednaelle gon minimòm de fanatik k ap mache dèyè l, Ou gen dwa poze dè ti kritik, men pa kanpe anfas Fednaelle, paske ou pral tonbe. Paske se jan l bati platfòm li an wi. Tande, tande, li te ka toujou kanpe, li te ka toujou mete. Non, lòt jou jan l pale a kòmsi se maji, m te wè diskisyon an, maji, makèt lòbèy, misye chanje nòmatman, misye joure tout bagay, m pa t konn misye, se yon nèg saj m konnen misye te ye, misye chanje bagay yo. Epi erè l fè ankò, l di m pa bezwen nou sou paj mwen, retire nou ko bann Fednaelle kaka. M te gentan deja gade lontan. M panse, yeah, sa se gwo erè. Paske menm lè w ap fè bif avèk yon moun, ou wè fanatik, ou pa kraze, w ap kraze paj ou. Ou sipoze gen respè pou fanatik ou. Whatever fanatik ou ye a. Se misye ki kraze tèt li. Ban m di w yon bagay Raph. Gen anpil feyton wè k pa mache, e paske gen anpil aktè, aktris ki pa gen respè pou fanatik yo. E pa mal. Wi, e pa manti. E sa k fè yo pa gad feyton yo. Wè, tout moun ki tonbe yo, tout moun ki tonbe yo, e paske y ap joure fanatik. E a chak fwa gen yon moun k ap joure, yo moute live pou yo di ke fanatik Fedna se yon pakèt moun Wi, wi, wi. E pa manti. E pa manti, wi. Wi, pastè, wi, pastè. E sa k kraze w vre. Ban m di w, lè nou moute n ap di fanatik Fedna, fanatik Fedna. E 50, menm 80 pousan se fanatik Fedna k ap swiv nou tou. Wi. Lè nou moute nou di sa, sa nou vle? E pa kraze nou kraze pwojè nou ankò? Paske Fednaelle se joujou kominote a, lajenès mache avè l. M pa di konsa ke pou achte figi l, men majorite moun k ap gade feyton se fanatik Fednaelle yo ye. Lè kounye a w vin joure Fednaelle, Fednaelle pa pral reponn ou, li mete l byen saj kounye a la. Sa k rive kounye a la? Ou ka ka. Enben e sa wi. Ralph, Ralph, ban m eseye di yon bagay tou piti. Ou mèt pale. E moun yo atake Fednaelle malonètman pou anyen wi m wè moun yo bon m wè gen yon bagay k ap fèt la yon bagay Farinay. Bon sa Farinay genyen avèk Fednaelle menm? Li bezwen views, nou pap bay li. Enben sa m di w, l ap fè bif la, l ap fè bif la san anyen, kisa Fednaelle fè? Men pwoblèm non moun ap jwe Fednaelle, men fò m al gade kisa Fednaelle di w, kisa l fè w. Men Fednaelle Li bezwen views. Se sa, ou konn sa k pi rèd la? Raz, ban m di w yon bagay, Raz, ban m di w yon bagay. Wi. Ban m eseye di w yon bagay. M sonje te gen yon animatè ki te fè yon kòmantè, bon, m panse se nan live li te di sa l ap di l la. Li te fè konnen ke tout moun ki fè kòb apeprè 40 mil dola, e se pòv yo ye. Oh, e Guy Wewe. Monchè misye te vin fè deklarasyon sa a. Si misye pa kouri, Anpil moun te kouri dèyè l. Eskiz li. Fason ke l te di l la. Li pèdi platfòm li. Wi, bon, m gen enpresyon Guy Wewe pa ka fè 100 mil moun anndan platfòm li kounya non. Non, Guy Wewe pa fè anpil moun. Se si gon bagay cho, moun vini vrèman vre. Men lontan, lontan, live Guy Wewe te konn fè 1000 moun pase. Wi, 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 wi. M ap mande èske se pa deklarasyon sa ki jete Guy Wewe, malgre Gen de deklarasyon ou ka pale avèk yon moun men w pa fè l sou kominote. Wè kominote se bagay ki sansib anpil. Ra. Gen deklarasyon ou fè, tande, m pako fini. Gen deklarasyon ou fè, li ka jete w sou rezo a. Of course, sitou se, sitou si se rezo k ap ba w manje. Men menm, sa k fè m alèz konsa, e pa rezo k ban m kòb, m ka antre lan manman moun lè m vle, ou konprann? Men, Guy Wewe te vin fè eskiz li aprè. Li te vin fè eskiz li. Wi, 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 wi. So, imajine, sa vle di pou m demoutre w dèmen èske li pa twò ta pou fè eskiz ou fason ke ou te fè deklarasyon. Fè eskiz, m pa abone avè l ankò. Wi. Ou konn sa fè yo di e Fednaelle ki kraze feyton. Yo wè fanatik Fednaelle yo kòmanse wè klè, je yo klè kounya. Wi, je yo kòmanse klè, yeah. Yo wè ke se yo k ap, wi, je yo klè, yeah, je yo klè vrèman vre. Farinay wè li pa ka pran plak, li bezwen pou nan bay views, li wè fanatik Fednaelle yo kòmanse wè klè. Li l ap di konsa Ok, kòman, kòman pou l pran plak la? Ki plak menm? Ki plak menm? Plak YouTube la, li pa ka fè 100 K. Oh, konbyen abone l gen? M pa swiv li non, m pa konnen. Depi son moun ki pa nan Feyton m pa swiv yo. Dat Farinay la li poko fè 100 K? Non. Ban m met youn. Mwen men konsekans di maryaj m tou, konsekans di mansonj m toujou gade mwen menm. Gon aktris la aktyèlman la ki di ke gon pwojè li pral met nan wout, gen 2 moun Lagonav ki rayi l, li konnen ke y ap fè maji. 2 moun Lagonav yo se ki? Se Fednaelle ki se moun Lagonav. Wi, Fednaelle moun Lagonav. E Kalezo ki se moun Lagonav ki nan bif an se moman. M pa site non moun pou bay views, m byen kwè nou wè kiyès m ap pale. Men bagay sa, gade, ou konnen moun sa yo konn fè buzz. Yo dwa e buzz, wi, fè buzz pou nou pale, men yo dwa e pa vre. E pa buzz. Ban m di w yon bagay. Pou li menm ak Kalezo, gen dwa se buzz. Men pou li menm ak Fedna, se pa buzz. Paske depi Demyx te fin fè deklarasyon an, e li te moute live pou l di fanatik Fedna, wè se Fedna ki kraze pwojè l, paske Fedna pa t vle tèmine pwojè a. Dakò. Fedna menm, pou mwen m te dakò, m te tèlman kontant, lè m tande Fedna te bloke l. Paske ou pa ka ou tande yon bagay pou monte dèyè pou vin met dife. Se kòmsi ou met lwil sou dife. Li bloke l, m dakò avèk sa. Men, pou moun nan pa janm reponn ou jiska prezan, li jis bloke w, se biten klas, biten moun de byen. moun pwòp, pou rete pou ap voye mesaj ba li pou di ke wè, w ap pral fè yon pwojè, li femme démoniaque, kòman feyton an kriye a. E li di ke wi, tout sa k te gen pou pase nan femme démoniaque, se sa l pral met nan nouvo pwojè a, paske moun Lagonav Ebyen, fè pwojè a se youn, men èske l ap mache? Defwa moun nan gen dwa wè bagay la pral mache, tou lage chay sou moun, se maji wi. Ah, li pap mache. Ralph, imajine w fanatik Fednaelle yo t konn al gade l. Sa w pèdi nan pale ankò. Moun nan pa janm reponn ou, ou moute live, w ap joure fanatik li, ou joure l, li pa reponn ou. Sa w genyen nan dèyè l ankò? Se moun k ap chache. E gen yon bagay nan kominote an nou pa swiv, depi w wè w se yon moun ou saj, ou pap reponn yo, moun moute sou ou. Yo panse w pè yo. Se vre. Ebyen, e menm bagay la te konn fè Blondedy tou. Men menm si Fednaelle te grenn 5 menm jan avè m, ou panse yo t ap joure l, yo t ap anmède l? Men Fednaelle pa gen ase de mwayen pou l ta itilize tout sa yo di l yo menm jan avèk Blonde pou l ta mete l an favè l, malerezman. Enben, apa, enben, se sa k pou fè la. Mwen m di l sa, se pou l siyen yon kontra avè mwen, Ralph, ou konn sa k pase tèl ba fèt tèl jan. Dayè li gon manadjè la k pap defann li nan anyen. Ban w manadjè l la menm. Kot manadjè l la? Mwen Fredi, m pa konn sa Fredi ap fè la non. Fredley Chèlbè l al fè New York wi. Fredly, Fredly je crois. Wi, Fredley Chèlbè, sou Chèlbè. E chèlbè moun nan ap fè, l ap poste tout aktris, tout aktris. Ou pa ka gen, ou pa ka, ou pa ka gen. Pastè a ale l pa gen entènèt. Pastè ap travay. Di m ki kontra Fredly ja debloke pou Fednaelle la. On manadjè. Yeah. Bon, m pa konnen kòman yo fè dil yo, kòman bagay la ye, men monchè, lè w gen yon moun, lè w gen yon moun ou siyen avè l, premyèman, ou wè lè w se yon manadjè, manadjè a kisa l fè? E pa sèlman chèche pwogram pou li oubyen fè afè l mache byen, men ou sipoze panse, ou sipoze kapab defann enterè atis la tou. Enterè l, wi, wi. Si yon moun ap anmède l, yon moun ap bagay li, ou ka pase pa vwa legal pou fè moun nan ret nan wòl li. Vwala. Èske ou konprann sa m ap di w lan? Ak san jis Fedna pran lari, m pa wè sa Fredly fè. So, Fednaelle ta lage sou Instagram nan konsa nenpòt moun moute yo di l nenpòt bagay. Èske ou konprann? Ou konn sa m pral fè? M pral fè, m pral, ou konn sa m pral fè? M bezwen kèk bon Fedlame. M bezwen moun sou. Lè m di w Fedlame, e pa de ti kokorat ki rete la k ap pran pòz yo Fedlame nan fo paj non. Moun ki bon Fedlame, pou m fè yon gwoup WhatsApp la m fè fòmasyon pou yo. Premyèman, lè feyton lage pou nou chè, Fò nou gen lame, nou pa ka di nou gen lame, epi m pa wè lame. Lè m sou Facebook men menm mwen di konsa m gen lame. Ou wè depi w atake Blondedy, moun plen mouda w, yo prèt pou yo batay. Nou gen lame, men menm nou di nou rele lame, m ap chèche lame, m pa wè lame. Kot lame a? M tande Planèt te kreye yon gwoup WhatsApp, an, Fedlame. Men genlè. Kot lame a mezanmi? Men bon grenn pou met ladan Ralph. Mwen franchman ou met konte sou mwen. Paske kote m ye a. M pa bezwen anpil, m bezwen 5 bon grenn sèlman. M pa bezwen gwoup 10 ou pa kèt bann bagay. 5 bon grenn lame. Ralph. Wi. M te nan yon gwoup Fednaelle. Men nan gwoup la moun yo pat janm vle ekri. Chak kou depi m pataje bagay feyton Fednaelle m wè yo pa janm fè yon kòmantè di anyen. Lè y ap pale de yon zen de Jenny Queen, m wè tout pale, tout kòmantè pase. Non, m pa bezwen Fedlame sa yo. Yo pran tout mesaj mwen, yo pibliye yo nèt sou rezo sosyo wi, nimewo m. Non, non. M pa bezwen gwoup WhatsApp gen nenpòt 20, 30 moun. 5 moun sèlman. E bagay serye. M al nan Fedlame, moun ap bagay pou tande e lan zen yo vin kreye. Non. Non. Banm di w yon bagay cheri. Gen moun ki kreye gwoup sou non Fednaelle ki pa Fedlame vre. Se jis ki pa Fednaelle, yeah. Pasyon pou sou Fednaelle pou yo ka yo menm al kay pli ta. Nou pa gon lame, l pa gon jeneral. Exactement. Fòk gon kòmandan. Eh. Fòk gon, fòk gon grenn 5 nan lame a menm jan avèm sa wè. Ah exact. Mwen franchman Ralph, m byen kontan kòman w fè live yo paske o mwen ou pa met dlo nan bouch ou pou pale. Jan biten an ye a ou lage l sèk. Non si bagay la pa bon nap di l pa bon, lè w konn bon m konn di bon. Apa m di pa Kamèn nan, m renmen tcholèl la m panse gen anpil bagay ki pral fèt. E pa Milova. Ban m di w, ah bon Milova an met Milova m te pale a Milova deja sou kote, ou konnen baz pa m li ye w konprann. Ban m di w yon bagay Ralph. Wè, bon, kòm m potko fon, m potko opine sou, sou. Men, nan bagay Milova, men menm gentan konnen, monchè jan bagay Milova ap pase la, gen dwa pa fè moun. Se sa m wè. Sa fè sa? Akoz de zen, zen Instagram bagay sa yo, e zen, e pa la e zen an, e zen an. Ok, live la pral koupe, tande, live la pral koupe, m pa konn si e pita n ap pale non medam, pase yo fè m konnen pral koupe la, so pita. Dakò, mèsi, pita. Konsèy m te gen dwa ba ou Milova, se di Milova, lè w wè moun ap joure l sou anba paj.